M mande yon bagay pou m manje, kòmkwa pou m pote ba moun yo lòt bò a, paske m te soti, lari a pa t tèlman bon. Ou konnen, li ban m yon bwat pizza. Kè m kontan, lè m rive lakay la. M vrèman pa ka tande sa w ap di yo wi. Mwen ouvè bwat pizza a ke presipitasyon. Finalman, se yon zam m wè i ban m. On zam ou jwenn? Wi. Bon bagay, bon nouvèl. Menm depi w pale m de zam mwen menm tout kè m kontan. Kòman sa kouzin? Pale w de zam tout kè w kontan? Oh, de zam w ap pale wi. Fin esplike m, fin esplike m pitit, kè m cho. Konnya mwen menm, m tounen al pote zam nan pou li paske se pa zam m te mande, se yon bagay pou m te manje m te mande. Ok, ok. Epa w vin la w pa salye m, pou ki rezon ou gen pwoblèm ansanm avè m? Daprè ou, ou panse w se moun pou yo salye? Oh, kòman sa, m pa moun pou yo salye? Ou serye a sa w ap di a? An! Aprè tout sa ou fin fè, aprè tout sa m ap sibi pou ou, epi se konsa w ap aji? Kisa m fè? Kisa w ap sibi pou mwen? Deja, ou mete m anfas yon lè menm lè m lekòl la, m la ou fè tankou w pa wè m. Se lòt zafè w ap regle. Pou kisa w pran m menm? Kòman m mete w anfas yon Deline? A kisa? Wi, ou mete m anfas yon Deline. E pa vre. M pa ka mete w anfas yon Deline, m pa ka mete yon Deline anfas ou. Ou chwazi anfas yon Deline. Kòman m chwazi anfas yon Deline nan? Ou chwazi mete tèt ou anfas yon Deline. A kisa m mete w anfas yon Deline? Eksplike m pou m pi byen konprann sa w di a. Kòman m eksplike w pou w pi byen konprann nan? Sa vle di ou fè tankou ou pa konnen ke m renmen w? Ya, ou renmen m. Men mwen menm ansanm avè w nou pa renmen. Ou pa ka di m mete w anfas yon Deline. m te jis rele w pou m di w men mizè m ap pase nan ala kanpay la la. Y ap ban m zam. Mwen m pa renmen bagay sa, m pa renmen bagay sa, e pa konsa m te leve kouzin. Kòman w pa renmen bagay sa yo? Sa w ap di konsa kouzen? Se pi bon chwa moun nan te ka fè pou ou wi, moun nan rale yon zam li ba ou. Oh! Ou fou? Kouzin ou pat konsa kouzin kòman ou di son bon. Sa vle di ke ou kite lala zam nan ou pa resevwa zam nan. I te ban mwen zam nan te nan menm se mwen kay remèt i afè ay mare non chasè nwa may remèt i zam ay. M pa te nan lapolis kòman pou m fè kenbe zam nan. Wal remèt zam, se pi gwo erè w te ka fè wi. E moun sa wè ki baw zam nan se pi gwo chans ou jwenn. Ou non depi te baw yon zam pou al met lajan nan pòch ou. Pou pitit ou ka manje alè pou fanmi ou ka alèz. Ou refize zam nan. Ah sa e pa konsa yo te ban nou fòmasyon non kouzin genlè ou kite tout bagay yo ale nèt. Men monchè ou anraje, ou anraje. Ou pa konnen nan moman la se zam kap fè aktyalite, bon mwen menm ki pòtoprens lan la mwen menm se zam ki banm manje. Si m pa gen zam nan menm m pa santi m alèz. Sa pou konn. Lè m sòti avèk zam mwen nan menm, m antre a manje, tèt mwen penyen, mwen biye, mwen viv alèz. Lè sa, moun pap ka apwoche pre m. E nenpòt moun ki ta gon pwoblèm la nan li k rele m la rapid vit. Mwen resoud tout pwoblèm. An ma w la kounye a on polis li ye kouzin. M pa ta pale w de polis, ou pa konnen nan moman la se zam k ap fè aktyalite ni ilegal, ni legal. Papi? Papi? Oh! Kisa w gen Julio? Bon yè w vini byen pwòp, kisa k pase w la? Ou pa leve? Sa w gen cheri, di m sa w genyen? Sa vle di ou vle m eksplike w sa ankò? Sa vle di bagay ki pase ou menm ak Ovas la ki mete w nan eta sa w ye la? Ban m di w Anderline, èske se yon moun ki ba w nouvèl ke m mouri ki fè w vin la? Bon yè ou vini byen pwòp, kisa w genyen la? Pale avè m, sa w genyen? Wi. Chita sou chèz la. M pa bezwen te polisye non pou m te gon zam nan men m. Kouzin, m pa santi enpòtan pou ta mete tèt ou nan bagay sa, sitou m wè bagay yo k ap pase nan entènèt la, yo fè bwa kale sou moun sa yo wi. Ki pote zam ilegal la. Hey! Men kòman nou fè enbesil konsa nou menm? Pou jwenn chans ou jwenn depite bon ton zam ba ou. Pou al defann tèt ou pou met lajan nan pòch ou pou al chache manje kounya la ou refize zam nan. Non se pa konsa yo te se pa Ou nève m. Se pa konsa. Ou chanje bagay yo. Ou chanje bagay yo. Ebyen pi devan se ou kap wèl wi. Se ou kap wèl pase pi fò moun nan moman la tout gen yon zam lakay yo. Bon mwen menm ki fanm wi, m gen zam lakay mwen. Kouzin, se te pou sa m te rele w kouzin. Map byen pase la. Ou pa konnen avèk zam sa ou gen nan men w nan, sitou nan vye tè an pwovens sa ou ye la. Ou te gen dwa moun ap manje moun pou tè pou nenpòt bagay, menm kout poud yo konn mete pou ou. Depi w gen zam nan men w la, moun nan ap rive sou li pral pran pòz, li pral pran piyay sou ou, avèk zam sa w gen nan men w, lè moun nan konnen w gon zam nan men w, li pap ka fè nenpòt bagay, li pap ka ranse avè w. Ban m di w Govas, èske w pa konnen m renmen w? Ou konn di m sa men m pa konnen reyèlman si se w sou renmen m vre, alò ou konn di sa. Kisa w vle m fè pou m pwouve w ke m renmen w? Lè w renmen ansanm avè m. La ou pa serye. Ou oblije di m pa serye pou sa, sa m di a pa yon reyalite. Kòman pou m renmen avè w? Jan w ye la, jan w ye la, e konsa pou m renmen avè w? Men finalman, poukisa anpil fwa, lè se yon fi ki chwazi eksprime santiman l bay yon gason, epi nèg la toujou konprann li mal, dèfwa moun nan ka menm panse se bouzen li ye pou sa, oubyen l konsidere fanm sa kòm yon vye tip, dèfwa ki pa menm sa menm. Papa, m renmen w tout bon, m pa renmen w pou jwèt ni pou plezi. M gon lanmou sensè pou ou. E Ou wè lanmou sa ki nan kè m pou ou a, m ka fè nenpòt ki, m ka tiye, m ka rache pou ou. Paske m anvi genyen w tout bon. M konprann sa w di a. Poukisa ou pa ka konprann mwen? M konprann sa w di a. Men, oparavan m te konprann se te nan yon blag ou te ye. Ou konprann sa m vle di w non? M te konprann se nan yon blag. Se kounye a m wè w vle pran sa o serye. Ok? Anben kouzin se te pou sa. Antanke kouzen m, antanke kouzen m, ou vrèman fon gwo erè nan vi w. Kouzin li pa erè, m pa konsidere sa kòm erè, paske m pa wè mwen ka bay simen latwoublay nan kanton. Pandan se la m te mete nan Konsa w t ap annik simen latwoublay nan katon? Konsa w t ap annik fè l? Zam nan se yon pwoteksyon l ye pou ou wi. Ou pa konn sa? Enben kouzin, mèsi, m ale, paske se pou sa m te rele w. M pa santi konsèy la w ban m nan twò bon. Fò di m kouri la pou lapli m tonbe la. Monchè w mèt ale. Dayè pa t anyen serye la ou vrèman deranje m. Wè si w te konnen e nouvèl sa w t ap lage nan kòlèt mwen, prefere w pa t rele m. Paske yo pa ka ba w yon zam pou w refize zam nan. Avan w ale m ka koupe pa apèl la paske pa janm rele m sou telefòn mwen an sa ankò. Toutotan w pa resevwa zam nan yo ba ou a, pa rele m sou telefòn mwen. Mwen vye moun andeyò sa yo mesye. Kounya la pou moun nan jwenn mwayen yo pot on zam ba ou, ou refize zam nan, ou pa pran zam nan. Sak nan tèt ou? On pakèt moun sòt, vye moun andeyò sa yo, on pakèt moun sòt yo ye wi. Pa gon moun nan Pòtoprens pou fè konfyans prèske. Men la ti dam nan leve la andeyò ansanm ak m. Nou kòmanse klas ansanm. Se annik voye yo voye ale a etidye. Men konnya la, ti pitit la pa fini etid. Li pa fè anyen. Men l ap di m mara ti dam nan pa polis, franchman. Yon zam tonbe. Lòt semèn ya bay bay bwa kale, m gentan pèdi konfyans an wi kouzin sa wi mezanmi. Paske bandi pa dire. Pale non bby, kisa w genyen? Wanderline, ou gen le culot pou di sa m genyen ankò? Kòman sa? Yon bagay fin pase yè, sa vle di ou vle di se li ki mete w nan eta ke w ye la? Ou pat wè sa Kovas te fè m nan non. Ou pap wè. Men se ou menm ki te mande l goumen avè w? Ban m di w yon bagay klè. M konnen w te di m se kay direktè w t ale. Sa k pase? Wi, m t ale kot direktè a. Li fin pale avè m pou ale lakay mwen, m kwaze ak Kovas, li rele m kanpe m pale avè l. Ou pa menm konn kisa m t ap di avè l menm. Ou annik parèt, se goumen w mande. E se ou menm ki te di m klase nan wòl li. Ou pran m pou yon timoun piti? Ki jan de konvèsasyon ka gen a yon moun pou ap brase avè l? Amitye sa ale twò lwen. Pou la premyè fwa w konn wè moun ap pale avè yon moun yo te yo te nan bagay pou yo bwase yo di pou yo di Ban m di w yon bagay Wanderline. Èske w santi w alèz? Èske w santi w konfòtab pou sakrifis m ap fè pou ou nan relasyon an? Pou m rann ou erez? Se sa w remèt mwen? M respekte sa tou wi. M pa t ap gen okenn pwoblèm si toutfwa se nou 3 ki te kwaze nan wout la, mwen menm ou menm Kovas. Don Roro ban m yon mesaj, li fè m konnen ke ou menm a Kovas nou ti nou ti pale anpil. Se sa k pwoblèm nan. Se akoz de Don Roro ki fè kounye a la ou chwazi pa fè m konfyans ankò. Men Prèv a la men! Prèv a la men! Sa se pa moun k ap di m ankò. Ah, prèv a la men! Ou te bare m avè l? E sa k tiye m nan aksyon an, sou menm aksyon sa a, Don Roro wè tout bagay a klè. Bon, ok, imajine w, imajine w kòman m pral kanpe devan Don Roro. E, kijan m pral kanpe devan Don Roro menm pou m di l sa l t ap di m nan se pa yon verite? Se yon verite l ye menm non. Ou di l se pa yon verite ou dedan a, se yon verite. Don Roro chwazi wè 2 moun ap pale, li chwazi vin di yon bagay epi ou menm ou kwè l. M ka konprann ou renmen m, mwen menm tou m ka renmen w. Men, ansanm avè w li kaziman prèske, m p ap di enposib non, men difisil. Se pa paske m pa renmen w non. Wi, l difisil paske w ap mennen yon vi vagabon. Ban m di w, èske w panse si m pa t renmen w m t ap fè tout sakrifis sa yo pou ou? Rantre anndan lakay ou al goumen a Wenderline pou ou? Se pa paske m pa renmen w, men ansanm avè w kounye a l ap vrèman difisil pou ou. Paske w renmen m tout bon m pa vle pou m al ansanm avè w pou m pral fè w soufri. Wè tout sa k difisil ka vin fasil nan yon klendèy. Jis ou pa chwazi fè sakrifis pou mwen. Ditou ou pa renmen m. Piske se mwen ki te fè w apwòch, pou m te avwe w santiman m, ou pran sa kòm de rien n'était. Jan w ap plede la, ou fè aksyon ti sina. Ou son. Cheri wè, m pa vin la m vin nan diskisyon avè w, ok. M vin wè w, dayè se mennaj mwen ye, m vin wè w. Ou vin wè m, men w wè nan ki eta w mete m tou. Ou pa di sa. M vrèman dezole pou sa, men w te ka parèt ou te mande m kisa k pase. Poukisa se goumen w te goumen? Ou te panse w te wè gwo bout nonm yo bay pou Kovas la, ou te ka goumen avè l? Ban m di w yon bagay, a ki santiman m ta pral parèt devan w pou m di kisa k genyen ankò? Sa m ta fè avè l byen? Cheri, poukisa ou pa ba sa vag? Sa gentan fin pase. Ban m di w, kisa w wè nan Kovas? Kisa Kovas ofri w ke m pa ofri w? Bebe, m pa wè anyen nan Kovas, ok? M te jis. Kisa l di w m poko di w? Kisa l fè m poko fè? Ban m yon ti chans non m pale avè w. W ap mande chans ankò? Ou pa pè, ou pa krent? Yo! M gen enpresyon tout sa yo di m de ou son verite. W ap lese m pale? Ok, Kovas te wè m ap pase, m ale kote l. Li ap pale m de bagay, wi se vre pale avè m paske se yon gason li ye. Men m klase l, m di m gen mennaj mwen, m renmen w, m pa anvi twonpe w, bagay sa yo. Se jis ke lè m di m pwale, epi di o poukisa w anbrase m antanke kamarad lekòl ou, m di pa gen pwoblèm, m al anbrase l se lè son parèt, ou te ka parèt mande m kisa l genyen. Bebe, ou konnen se ou ke m renmen, ou panse ke m t ap twonpe w? Ban m di w yon bagay. Èske w met sa nan tèt ou, nan moman w wè m parèt la, se nan moman sa m t ap gade aksyon an? Se sa k nan tèt ou? Ok men, lè w t ap gade aksyon an, kisa w t ap fè? Hum? Sa vle di la. M panse lè w vin la maten an, kisa w ta pral di, Julio ekskize m, men sa k pwodui, sa pa ta dwe pwodui. Men se sa m vin fè! Mwen menm antanke gason, se la m ta pral pran desizyon pou m konnen èske n ap kontinye oubyen n ap lèse sa tonbe partè. Ou vini, ou vin defann ou, se kòmsi se mwen k antò, se kòmsi se mwen jwenn a yon fi. Yo, man. Pou santi w alèz, fòk mwen ta kapab di w wi nou ansanm. E nan moman se sa m pa vle. M pa vle pou m al ansanm avè w pou w pral soufri pi devan. Antouka, m ap eseye wè kisa m ta fè pou m ta rann lanmou sa posib pou ou. Di m wi nou ansanm nan se pa nenpòt kondisyon. Paske m pap aksepte yon lanmou nan men w nan nenpòt kondisyon. Enben, se sa k fè m poko vle fè sa. Se paske m konnen ou pap aksepte l nan nenpòt kondisyon. Si ou t ap aksepte l nan nenpòt kondisyon, m t ap gentan di w wi epi nou ansanm. Se paske m konnen li pap bon pou ou, pap vle l konsa. Se sa k fè m poko janm ka aksepte pou nou ansanm. Wi, men ou ka fè yon efò, Kovas. Ou ka fè yon efò anplis. Fò w ka konprann lè yon fi di l renmen w. Se konnen w pa konnen. Men a chak jou, a chak fwa m leve, m toujou fè efò pou m wè si m te kapab ansanm avè w. Ou fè efò, men ou pa fè l nan kondisyon sa. M konprann tout bagay. Lè w te avè m nan m te konnen. Kounye a la, ou bezwen kite m, ou chèche yon pakèt taktik pou fè pou kite m. Ou pa bezwen sa cheri, m ap chèche wout kay mwen oke. Andaline.